Salut mes amours, mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou kote ke m pral montre nou kòman ke nou kapab trete yon seri de maladi nan kò nou san ke nou pa depanse twòp lajan. Nou wè la, sa se siwo myèl, epi mwen genyen lay avèk kanèl nou kapab gade la. Sa ke m pral fè, m pral rache lay yo byen piti epi m mete li nan siwo myèl lan a tout kanèl la. Nou konnen lay se yon antioksidan ke l ye, li vrèman bon, li se yon antibakterya, li vrèman vrèman bon, ou ka itilize lay nenpòt kòman, ok, nenpòt jan, nan nenpòt bagay. Ou ka fè te avè l, si pa egzanp ou genyen doulè, nenpòt doulè nan estoma, nan gòj, nan dan, nan jenou, nenpòt kote ke ou gen yon doulè, vant fè mal, ou itilize lay, lay lan ap vrèman amelyore w, l ap ede w kanmenm. E nou genyen siwo myèl lan ki vrèman bon. Siwo myèl lan nou wè, gen moun ki itilize l pou lè ke yo gripe, si w genyen gòj ou ap fè w mal, e lè ke w pran siwo myèl la, ou wè li vrèman sòf, se youn nan fason ki fè li ede nou. Epi nou genyen kanèl lan ki vrèman bon pou san. Tou lè 3 bagay sa yo, se 3 engredyan ki la pou netwaye san nou. E lay lan nou wè lay lan li menm sa l fè, li netwaye kè w, li netwaye san w, li evite pou w pa fè kè, li evite kòmsi pou pa genyen yon haute tension, li bon nan tout sans. Kote ke sa m ap montre nou la guys, li vrèman enpòtan, si w poko eseye l, eseye l kanmenm epi na di mwen nan kòmantè kisa ke nou wè, ki rezilta ke nou jwenn. Nou ka pran lay la nou rache l konsa epi nou mete li ansanm avèk siwo myèl epi jan ke mwen di nou an, nou fè yon melanj. Lè ke nou fè melanj lan sa ke n ap fè, sa pral depan de ou menm, ou ka kite l poze pou 3 jou oubyen ou kapab kite l poze tout yon semèn. Aprè sa, chak maten ke w leve, ou pran yon kiyè. Lè ke w pran kiyè an, ou pa pran l aprè ke w fin manje. Ou pran l nan maten bonè avan ke w manje epi w rete 30 minit avan ke w pran yon bagay ou manje. Kote ke l kapab arive netwaye entesten w. So, mwen swete nou vrèman, vrèman eseye astis sa paske l ap ede nou anpil. Nou konnen lay lan, li genyen tout kalite bagay ki ladan l ki kapab ede kò nou. Ou genyen doulè an la, li kapab ede w, e nou konnen siwo myèl lan tou, li se yon bagay ki vrèman kapab ede. Li bon pou enfeksyon, li bon pou grip. Si ou gripe, ou ka pran yon siwo myèl ou mete l avèk sitwon, oubyen ou gen gòj ou ap fè w mal ou melanje yo ansanm, l ap ede w kanmenm. Li bon pou enfeksyon. Sa ke m ap di nou an, se yon bagay ke mwen konnen. Mwen konnen lè ke w fè melanj sa, nenpòt sa ke w gen nan kò w, doulè, l ap ede w avèk doulè sa. Ou p ap bezwen al achte remèd, medikaman pou ke w pran paske w gen doulè. Men akoz de melanj sa ke w fè an, chak maten ke w pran yon kiyè, li ale l netwaye san w, li netwaye kò w. E nou wè anni an, m kapab di ki se siwo myèl lan, li bon pou po. Ou kapab itilize l sou po w senp konsa, si w genyen bouton nan figi w, tout sa ke w genyen, li kapab ede w. E lè ke w bwè li ansanm avèk lay lan, l ap vrèman ede w netwaye san w pou anpeche ke w genyen yon seri de bouton parèt sou po w. So jan nou wè an la guys, mwen fè melanj lan la, m brase l byen brase pou ke lay lan kapab vrèman penetre, ok, kapab vrèman pran tout anndan boutèy lan. Nou wè kòman la, jar, li vini l pran tout anndan jar nèt, sa vle di, lè m kite l poze kounya l vrèman pral konsantre. Aprè 3 jou oubyen 7 jou, ki se yon semèn, lè m vini pou m al pran yon kiyè ladan l, l ap vrèman, vrèman byen poze. E nou wè la, kanèl lan ki ladan l nan, li vrèman bon. Nou konnen kanèl bon pou san. Kanèl ka netwaye san nou e pèmèt si ke ou genyen tèt fè mal. Ou kapab pran kanèl, siwo myèl, ou ka bouyi kanèl lan, epi w mete siwo myèl ladan l, si tèt ou ap fè w mal, l ap ede w tou. Si w pa ka dòmi, siwo myèl se youn nan bagay ki ka ede w anpil. E lay lan, li vrèman bon pou somèy tou. Paske sa m ap di nou an, se pa yon bagay, se pa yon bagay kòmsi mwen chèche konsa m ap di nou, men se eksperyans pa m. Mwen sonje lè ke m te fè premye pitit mwen, apre m fin fè l, m te konn ap toujou gen doulè. Chak semèn m al nan doktè. Epi mwen vin di, a, m p ap tèlman rete mache nan doktè konsa, m ap itilize lay pou m wè èske m ap jwenn yon soulajman. Ebyen vrèman, mwen te vin itilize lay, mwen blende l, lè m blende l, apre sa mwen bouyi l. M kite l byen bouyi, epi mwen bwè l. Ebyen ban m di nou, m te konn gen anpil doulè nan estoma m, nan vant mwen. Ebyen depi lè ke m ap bwè bagay sa, m pa t janm konn santi doulè sa ditou, ditou, ditou. E pa rapò avèk anpil moun ki fè eksperyans pou moun ki gwo, yo fè konnen ke li vrèman bon tou pou retire grès. Mwen menm m te konn bwè l lè ke m te fèt akouche timoun mwen pou ke m te kapab santi doulè ki te nan mwen yo te amelyore e sa te ede m anpil. So guys, mwen di nou mèsi. Pa bliye, eseye l, li se yon bon bagay, l ap ede w, li bon pou entesten nou guys. Try li, try li, try li, epi n a di mwen nan kòmantè yo kisa ke nou panse. Jan nou wè l bouche an la, mwen fini ansanm avèk li. So n ap wè nan yon lòt videyo.